Yè madi ki te 23 jiyè 2019 la, genyen yon anplwaye brh ki sot fè yon tranzaksyon nan Sogebank, kote li sot retire 1 milyon de goud. Misye twouve l nan ri 18, epi li gen bandi ki atake l e ki pran kòb la nan men l. Men swit a vijilans e anplwaye sa a. Li te a machin? Li te a machin, li pouswiv mesye yo, e ke lapolis ki gen patwouy li prèske nan tout vil la, e rive e atake bandi yo, e lapolis toutswit te sezi de okazyon an, li mete men sou 3 bandi sa yo. Bandi sa yo se René Noël, 25 an, misye soti Kafou Fèy, Avril Mackenson, 32 zan, misye soti Okay, Nazaire Junior, 29 an, misye soti nan depatman Lwès, tanto l di se Petyonvil, tanto l di se Kafou Fèy, tanto l di, men sa k sur ke misye soti nan departeman de Lwès. Operasyon sa a kondwi a sezi de 2 zam. 2 zam sa yo se yon Glock seri BUT 907, 15 katouch, yon chajè. Lòt la se yon Colt 45, mak Smith and Wesson, seri 70 SC 87 315. Li te gen 6 katouch e li te gen yon chajè. Mesye yo te gen nan men yo 4 telefòn. Yo te gen 2 bous, yo te genyen yon pèmi de kondwi. Fòk mwen di nou ke mesye sa yo te abò yon motosiklèt ke lapolis sezi tou. Lè yo fouye mesye yo, lapolis jwenn, dizon te gen konsta jij de pè k fèt nan okazyon an, lapolis jwenn 165 470 goud nan men mesye yo. Epi, pou montre entèlijans mesye yo, gen youn ki sere kòb la egzakteman nan talon soulye l. Anba soulye l, li mete kòb la. Yo jwenn 20 000 dola, dizon 100 000 goud nan talon soulye l. Sa fè ke lapolis nan operasyon sa a, lapolis jwenn nan men mesye yo 1 milyon 165 470 goud. Nan kout filè sa a, lapolis ouvè ankèt paske nou konnen gen anpil aksyon malonèt k ap fèt nan vil la. Lapolis ouvè ankèt sou mesye yo pou yo detèmine patisipasyon yo nan lòt ka brakaj ki fèt lavil la. Kòm nou okouran de yo. Donk, pou le moman, mesye sa yo, y ap reponn kesyon la SMPJ nan Kap Ayisyen e pou yo fè swit jidisyè yo. Jan m te di nou an, gen konsta jij ki fèt, konsta legal, pa yon jij de pè nan depatman Nò a, ki fè konsta de tout sa ke yo jwenn nan men mesye yo, pou ke yo ka fè yon package pou yo voye devan lajistis. Èske gen lòt arestasyon ki fèt? Paske mesye yo pa ka vin Okap yo sèl yo. Donk se sa k fè, apati de arestasyon yo, mesye yo gen endis ke yo kite ki pèmèt ke lapolis ap ouvè ankèt la. Se apati de ankèt la k pral ba w rezo, si mesye yo gen rezo nan Nò, men se si, si yo gen rezo nan Nò e si yo gen lòt ka ke yo patisipe ladan yo. Yo te stab Okap oubyen yo de pasaj? Kote yo te rete? Gen sa ki fè konprann ke yo se nèg Okap. Men kòm, premyèman, m te di nou gen 2 pèmi de kondwi ke nou jwenn nan men mesye yo. E nou jwenn ke dat de nesans yo e lye de misyon e pèmi de kondwi sa yo, se Pòtoprens, se Okay, se Jakmèl, etsetera. Donk, lè nou kesyone mesye yo, nou jwenn gen ladan yo ki soti Okay, gen ladan yo ki soti, jan m te di a, Kafoufèy, e gen ladan yo ki soti Petyonvil. Donk, tou lè 3 mesye yo sanble ke se pa moun Okap yo. Èske aktyèlman tou lè 3 mesye ap reponn kesyon lajistis? Depi yè, men gen youn ki te fè aksidan. Paske fò m di w, aksyon an te kondwi a aksidan youn ki ta sanble ke li blese, yo te mennen l toutswit lopital, men alaswit ke y ap retounen avè l pou kesyone l sou fòfè ke l sot komèt. Yo fè konprann ke bandi yo te, anfèt, e viktim lan, anplwaye brh la te goumen avèk yonn nan bandi yo. Bon, m pa pral di goumen. Lè n gen, lè yon moun detèmine, se sa n toujou di, ke popilasyon an fò l toujou enplike l nan aksyon sekirite yo. Donk sa ak sa ke anplwayè a poze a, sa pwouve ke gen de moun ki dakò. Kisa l te fè ojis? Li p ap kite nenpòt bagay pase. Donk lè w soti yon nèg sot fè yon tranzaksyon, ou pa konn poukisa li sot fè yon tranzaksyon a yon kòb konsa, epi w pran l nan men l. Donk li menm, kòm etan done ke li se yon moun ki avize, li pouswiv mesye yo e l pèmèt ke lapolis pwosede a arestasyon 3 bandi. Bon, ki lè, ki kote sa pase? Sa pase vè 1 è nan aprèmidi sou boulva, nan blòk ri 8 boulva yo. Pral de zam lapolis sezi avèk lajan, poukisa nou pa bay laprès imaj sa yo? Pa gen pwoblèm non, men kòm nan la m pa gen yo avè m, donk yo nan SMPJ Cap Haïtien, donk si ou vle nou ka toujou al chèche yo pou nou kominike popilasyon an, pou nou fè popilasyon an wè sa k te pase, men sa k si, non sèlman genyen konsta jij depè ki fèt nan kesyon an, egalman tout materyèl sa yo disponib. Mèsi anpil. Se mwen menm.